Ok, m di a m kite kay la. Paske si pastè vin la, li konnen m gen nan bòlèt sa, l ap mete m deyò. Avan l mete m deyò, mwen m gentan met tèt mwen deyò deja, m gentan di pastè m pis. E pa bagay w fè malè. Lè l ap resi kite kay la, dat m te kite l la dèyè a. Oh, pa tou, ou pa fè malè. Ah, monchè, m fè yon gwo peche la, frè. Peche? Ah, pa di m gwòs fanm nan, papa. Ah, gwòs fanm nan, menn. M pa fè gwòs fanm, menn, non. Yè swa, menn, m fè yon rèv la, menn, yon boul si. Monchè, 50 000 dola cash. 50 000 dola, wi. Wi, monchè, m konnen depi pastè pran nouvèl l ap mete m deyò, m oblije met tèt mwen deyò. Paske m pa vle pou li vin jwenn mwen nan kay la pou l joure, paske l konnen l pa vle m jwe bòlèt, m oblije met tèt mwen deyò pito. Ah monchè, sa va, e si w te pèdi, l t ap peche a? Bon, kòman si m te pèdi? Ou pastè pa vle m jwe bòlèt, tantan l ap preche di moun pa jwe bòlèt, monchè, w di si m te pèdi, men. Non monchè, oh oh, ou p ap kenbe l kòm yon abitid, men sa pa peche monchè. Oh, 50 000 dola wi. Oh, 50 000 dola cash wi frè. Ah, lè pastè vini, fè pastè priye sou li, epi tout bagay ok papa. Ah, e vre. Epi m ta prale la, e men. Oh, mezanmi. Enben, kot kòb la menm? Kòb la? Wi. M pa voye boul la. E kaka. Ou pa voye boul la? Non. E fason m fè rèv la, yo di de m jwe boul la poutan kòman fè 150 000 dola san loto may pa ladann wi.